pral separe. Ah, pou sè m nan k ap lakay la tou piti. M pral fè yon priyè la. Senyè Bondye, montre m kisa pou m fè paske pitit la tèlman boulvèse m. Oh wi. M konnen manman m kite l afè l al nan misyon. Ah, jodi a l ap vin lakay ou. Kounye a poutèt sa m pral kite l. Lè w rive la kounye a la pou l al fè w fè move tan. Non pitit, ou sot nan yon batay la, ou pa ka al nan fè kòlè non. Tèlman boulvèse lespri m, pitit anfen, m pa konn sa pou m fè. Non men gade, ann priye non pou nou separe nou pitit la. Ann al nan wout nou. Paske ou konnen nou sot nan batay, fò nou bloke repèkisyon yo. Oh, Jezi, n ap priye nan syèl sa. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Dieu fort et grand, Papa, nou remèsye w, Senyè Dye. Nou di mèsi, Papi chéri, lefètke ou te ansanm avèk nou, Bondye fidèl mwen, depi maten nou t ap mache pou ou, Bondye fidèl. Nou di mèsi, Senyè Dye, pou tout nanm ou pèmèt nou jwenn, Pè sen. M ap mande w, Papi chéri, pran non yo, ekri yo nan kaye syèl la, Papi chéri. Mèsi paske w te avèk nou nan tout pakou nou, Bondye fidèl mwen an. Men nou rive nan moman kote ke nou pral separe ansanm, Bondye, men n ap toujou rete konekte an espri. M ap mande w, Papi chéri, blende nou. Tout obstak ke nou te kapab jwenn, Bondye, nou konnen ènmi an ap kanpe tann nou paske li pa dakò travay nou sot fè a, Papi chéri. M ap mande w, Papi chéri, bloke yo, Bondye fidèl mwen. Tanpri, pèmèt ke nou pa fè silans, kèlkeswa sa nou ta jwenn nan, Bondye fidèl mwen. Tanpri, Senyè, mare nou ansanm, Bondye fidèl mwen. Tanpri, pèmèt ke nou va toujou rete konekte avè w. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. O non de Jezi, ki viv, ki règne au siècle des siècles. Amen. Pa pale non, nenpòt sa w wè, nenpòt jan l ta konpòte l, pa okipe l, fè silans, dakò? Nenpòt jan sa ye, wa rele m, tande sè m? Ebyen, se te yon reyèl plezi, dakò? Ke volonte Bondye fèt la. Ebyen, ok, sè m. Dakò, cheri. Ok, mon amour. Wi, m fatige, mezanmi. Monica! Cheri, kòman w ye, mon amour? Kòman w pase jounen an? Ou byen? E matant ou poko vini? Li vini wi, l ap pale a grann nan nan telefòn. Ah, li bon, pa gen pwoblèm. M ban antre non. Madanm, ou gentan dòmi? Oh, sista, m poko dòmi non, sa fè ke bon ti tete la. Ah, li bon wi. Oh, pitit, m vin di w m t ap pale avèk manman m, li di pou m te salye w bokou. E vre? Oh, mwen m t ap pale avè l tou. Oh, papi. Gade, ah, li si tèlman bat kò l. Sa si tèlman bat kò l, pitit, banm sa pou m fè avè l. Aprè sa, di m non. Ban mwen, bebe. Ah, konnen. Ou trankil, pitit la. Sa l di w menm? Ah. Anpil pale anpil. Oh wi, li m fò pale. Li gen tou konn kiyès ki mari Julienne li an tou. M di l wi. Wi, wi, fò w di l wi vre. Lele. E sa pou m te di l non? Ou genlè pa renmen manman m, Lele. Kòman m pa renmen l nan? Men non, si w te renmen l. Ou byen kontan l poko vini, pitit. Non monchè, si w te renmen l ou pa ta di sa. Kòman li pou poutèt li poko ap vini ou di konsa ke ou pa ou renmen l, ou ta renmen pou l rete fè plis tan. Li pa bon cheri. Fòk ou menm m panse ou ta plis gon plis lanmou ki fò nan ou menm pou li paske manman w antanke dènye pitit li renmen w anpil. Ebyen m renmen l tou wi. Konsa epi wap di konsa pou l rete plis tan Ayiti a? Epi lè l vini l ap fè pale anpil nan tèt mwen poutèt sa m gen pwoblèm avè l aprè de sa m pa gen anyen avè l. Bon Dye Lèlène, Bondye renmen w. Pandan se tan nou nan kay la la, okontrè se lè sa pou ta fè lapè ansanm avèk Kris pou nou mete nan menm chemen pou nou ta priye pou kote nou sòti. Lèlène pou nan kote nou sòti pou valè mizè dyab ap fè fanmi nou pase m panse w ta gon ti on limyè k ta antre nan ou ki ta pou fè w wè si w te gen limyè ou ta pou chèche antre anba zèl Kris. M gen pou fè sa nan semèn nan wi. M ap pase fè l nan jou. Mèsi Senyè glwa a Dye. Kisa? M gen pwojè a wi. Lèlène aksepte Jezi. Gen pwojè a. M renmen w anpil wi Lèlène. M konn sa cheri. M renmen w anpil wi. Bondye fidèl. Si m ka wè mwen menm jounen jodi a m nan levanjil s on gras. Ou tande m Lèlène s on gras. Se menm jan tou m ta renmen pou w antre anba zèl Bondye, pou w rete anba zèl Kris, pou w rete fè tout vi w anba zèl Kris. Wi cheri kè. Ou tande pou w rete anba zèl Kris. Men men deji non kòkòt e sa m te vin di w, kòm mwen te gentan kouche. Demwazèl la ap dòmi. Monica ap dòmi nou pral priye la. Men pa enèji non, mwen menm tou m pral kouche. Al repoze kò a, ou menm tou m kwè w te gentan prèske dòmi, m konnen. M konnen fatig wi. Bizou, pase bòn nwit. Dakò cheri, bòn nwit mon amour. Pa enèji kò w. Al dòmi ak Bondye tande. Wi, jan m di w la, m gen pwojè pou m fè l nan jou a. Pa bezwen enkyete. Pa gen pwoblèm cheri. M ap fè l jou w ap vini, ou konnen. Al, ou ba yo se ti pa ti pa. Dakò cheri? Enben ok mon amour, dakò cheri. Pase bòn nwit kòkòt. Enben ok ti doudou, dakò chouchou. Ok. Wouy Jezi, m al fè ti repoze m. Wouyy, m ap fè ti repoze m. Jan ti son an fè li la. M di wi, m pral konvèti nan jou yo. M tande m ap rele Jezi, m gentan kontan la. Konnen m pa konn sa k pare pou li. Gade, aswè a, m pa ka t aprann vre mwen menm. Fò pou m pa t aprann, fò w pa ta rele m lè. Mesye, m pa konprann Lèlène menm. Mwen m ap pale l de levanjil, li rete l di m wi, li dakò wi l ap konvèti semèn sa yo k ap vini bagay sa yo. Depi kilè m te konn pale a Lèlène, Lèlène pale cho avè m konsa? M twouve sa terib wi jodi a. E m ap pale avèk Lèlène, Lèlène ap bwase m pran yon sant ki terib sou Lèlène. En en. M pa konprann nivo sa non, ban m al mande Bondye plis eklèsisman sou sa pou m ban m priye Dye pou m konnen. Oh, m pa ka gade bagay sa aji konsa. Ban m li yon vèsè. Ban m kouche la papa. Tann rezilta m tande. Sa ka pa bon menm. Pa bon e pwazon. Yon bagay ki pa pase byen nan fwaye a. M pa ka konprann sa k ap pase a men Seyè, ouvri zye m, ouvri twazyèm zye m pou m kapab wè sa k ap pase a Seyè Dye. Nan minit sa Seyè Dye, m ap mande w tanpri Seyè Dye, kèlkeswa sa w wè k pa mache byen, kèlkeswa plan ènmi an gen pou fwaye sa, o non de Jezi Kri de Nazarèt, mwen kraze plan an, mwen bloke plan an, mwen bloke l o non de Jezi. Ann kòmanse priye, pa fèmen je kite m priye. Ban m kouche la pou m tann rezilta m. Kite l priye byen. Tande. Dòmi gen nan je m. M ap fè yon ti kouche paske m santi dòmi an vle pase m jis pou m ka fè je m klè pandan rès nwit yo. Jezikri de Nazarèt, kounya menm, nan minit sa a, kounya m deklare, pa lafwa e pa lespri, kèlkeswa plan ènmi an te gen deyò a pou fwaye sa a, o non de Jezi, mete dife sou li, mete dife sou li, o non de Jezi, dife, o non de Jezi, ke lame syèl la. Viktwa o non de Jezi m konnen m genyen batay la deja ay shama o non de Jezi kri de Nazarèt m genyen batay la dans le nom tout puissant de Heshua hamashia m genyen batay la o non de Jezi o non de Jezi m pa priye paske m bon m di men m priye nan non pitit ou Jezi Kris ki viv ki reye o syekle de syekle amen Mèsi Seyè paske m gentan konnen batay sa mwen genyenn o non de Jezi kèlkeswa plan ènmi an te genyen m krazel o non de Jezi. Ey talè Apal gentan jou. Oh oh Hey Talè Kote fi sa m tap veye yèswa Ah dòmi pranm Ah kòm tou Banm trankil mwen pase travay mwen paka pa fèt vre Oh Sista. Sista oh ah lap dòmi oh banm kitel dòmi leve na pale m bezwen salye li mwen lap dòmi m al fè ti kafe. Ah m pa pran. Li gentan parèt nan tèt. Sista, sista. M pa bezwen gade wè. Si m pa ka ba w la, gade. Si m pase anba tè, fò m ba w kanmenm.